E Alpha bèl prestans, apa m soti mwen rantre, epi mwen jwenn sann chabon nan kizin nan, m al gad nan douch la, m pa wè kim savon. Lòt bagay ankò, epi mwen kite demi sak diri la, epi de bout savon. Apa m jwenn de bout savon, o, m pa jwenn diri a. Kote diri a fè menm? O, freo, ebyen w te vle m manje de bout savon yo tou freo, ebyen manje yo wi. Lòt bagay ankò, ou mande m kote diri a, ou pa deja wè te chabon ant kwit diri a nan kizin nan? O, sa vle di chabon an kwit diri a li manje l. Epitou, ki laj ou, ou gen may konsa? Ou pa ta di m ke ou timoun konsa freo, sou vizaj ou mwen wè w timoun men pandansetan ou granmoun. Ti John, Ti John, fèmen bagay sa, ti bagay sa nan figi m. Freo, se 2 zan m genyen wi freo. Ebyen freo, si w gen 2 zan, paske se mwen ki swiv ou, mwen m pa ka gen plis non ke 1 an. Oh, ebyen freo, mwen gen chif ki pi piti pase 1 an? Freo, li pap lòt non ke 0, paske se 0 ki pi piti pase 1 wi. Yeah, yon bagay grav! Gad jan freo enbesil! Gwosè boul vant 0 sa, si w konnen se lè fanm gwo vant sa, ou wè l ka pi piti pase 1 freo? Freo, kote chat la? M pa janm wè chat la, gen l ap mare nou nan kay la wi. Freo, chat la pa la non, epi depi yèswa, se lakay vwazin nan li te dòmi. Ebyen kiyès ki manje vyann nan te nan kizin nan freo? Avèk lòt bagay ankò. Men m te mete yon grenn sosèt tou santi mayas nan vyann nan, men m vin la m pran sant lan sou. Ou genlè manje grenn sosèt la freo. Freo, ki kòd wifi la? Atansyon wi. Pran l si w kapab freo. Oh, se kòd wifi la mwen mande w wi freo. E de chantè pale. Freo pran l si w kapab mwen di w wi. Rete! Ebyen freo ou mèt kite l, paske m mande w yon kòd wifi ou pa vle ban mwen l non freo. Freo, lè m di w pran l si w kapab la, se kòd wifi a wi ki di konsa. M konn son vòlò m ap fè wi. Men koz.